E jodi a, se gwo lo a. E timoun ki pral tire l la. E n ap jwenn yon moun. Kèlkeswa moun ki nan foul la vin fouye demwazèl sa pou n ka wè l pa t gen papye nan pòch li. Ann ale vin fouye l pou nou pa di se kalerès. Vin fouye l, fouye l e retire l e nenpòt moun nan foul la. Gade pa al fouye l. Nenpòt moun nan foul la vin fouye l. Pou yo pa di nou te ba l papye. Li tou leve men anlè tou, se yon inosant ki pral pran papye. Li tou leve men l anlè, se kòmsi se yon moun. DJ, ou pa gen mizik? Mèsi anpil avèk tout moun ki patisipe. E la, e n ap di yo, nou gen yon ekip medam nan Kafou Kalewès ki kanpe, e Harold la, e Boy la, e tout ekip la la, e bèl e byen, e pou moun pa di, fouye men ou, pran papye. Fouye men ou, pran papye. Ok. Fouye men ou, pran papye. Pran sèl. On sèl papye w ap pran. On sèl. Lage l, lage l, relage ankò. Rebrase l ankò, Harold. Rebrase l. Resouke l, souke l, Harold. On sèl papye w ap pran, on sèl. Pwojè n ap fè l, n ap fè l nan stil kolosal. Paske m vle ba l moto a, moto a se pou li. W ap pran on sèl papye, on sèl grenn. Tande? Pran. Fouye men w. Yon sèl. Ou leve l? Non. Leve, leve sa w. Mezanmi. Men, pwoblèm isi, li pran lòt timoun. Remete l, remete l, remete l. Li pran plizyè. N ap pran lòt timoun paske. N ap pran lòt timoun. Ok, n ap pran lòt timoun. Moun ki genyen moto sa a se Kalewès. Pran grenn papye cheri. Leve men w anlè. Ok. Fèmen, fèmen, fèmen. Fèmen sa. Ok. Nou bon. Ok, vin jwenn mesye. Nou bezwen lòt moun ki pou vin fouye. Vin fouye e li papye a. Yes, sir. Leve men w anlè e, eskize m wi. Leve men w anlè, ou alèz? Pa manyen kò w. Yeah. Moto a gentan gen mèt li wi. Ok, nan bò misye. Moto a gentan gen mèt li. Fè bak li tèlè pou n ka. RA 171. RA 171. Mezanmi, moun nan ki gen nimewo a nan men l, pase vin pran moto, li pa pou nou ankò. Tiraj la gentan fèt, li pa pou nou. Se RA 171 ki genyen moto sa aswè a la e nou alèz pou nou bay li nan tout entegralite e m kontan anpil pou moun ki gen. Yes I. Nou pral verifye, nou pral verifye. RA 171. Nou pral verifye. E RA 171. 171. E ki gen moto sa, nou pral pwononse non l. Ann gade non an, n ap vini avèk non an. Ann gade, ann gade, ann gade. Tout non yo la, mesye. Ann gade, ann gade nan papye. RA 171. 71. Moun ki gen moto a aswè a, se RA 171. Ann gade nan papye nou, mesye. Gade sou telefòn nou. Non, non. Staff la pa ka chwazi, mezanmi. Tout dabò, nou pa dwe rechwazi. Fè yon ti bak pou nou, silteplè, fè yon ti bak. Staff la pa ka chwazi. Nou tande dyaspora ki gen moto a, Harold. Di ba yon moun moto a. Men se pa. Men moto a, sonje gadyan an te, se yon moun k ap viv Ozetazini. Li chwazi fè tiraj la ankò. Ok, nou pral asiste, pran yon tikè. Pran yon tikè cheri. Pran yon papye. Pran yon papye. Ok. Ok, e jan n ap di l, n ap chache nenpòt moun nan foul la. Ok, Santa k ap retounen pou vin li tikè sa. E n ap di moun ki genyen la, li se moun ki genyen la, se V-12. Mèt Clovi. Mèt Clovi. Mèt Clovi. Sou nan bouyi an, vin pran moto. Mèt Clovi Cécile, se li ki pote lamayòl. Mèt Clovi, vin pran moto, Mèt Clovi. Moto a se pou ou. W achte tikè w, w ap pran moto w avèk tout staff Kalewès la. E nèg sa yo ki mete yo. Mèt Clovi, pase rekipere moto. Se Mèt Clovi ki genyen, ki pote lamayòl. E n ap di si Mèt Clovi pa nan bon an, on moun nan tcheke Mèt Clovi, se li ki gen moto a. Mèt Clovi, Mèt Clovi, vin pran moto w. Vin pran moto w. Mèt Clovi, vin pran moto. E n ap di, nou wè kòman l fèt. San goumen. Wi, wi. Mèt Clovi e Cécile. Fò misye ta la, fò misye ta la. Yo ba l moto a. E Mèt Clovi, fò misye ta la. M te wè l la, m te wè l la. E jodi a la, ou ranpòte yon moto Toro nan kay nan kad premye konkou Kale Wès, inisyativ sa a avèk tout staff li swa ki aletranje swa ki Ayiti ki goumen pou mete inisyativ sa a nan okazyon e fèt Sentàn. Bon, nou salye staff la e k ap koute nou la tou. E nou felisite jèn Ansavo yo. E se sa k fè nou toujou prè pou nou kolabore e a tout sa k ap fèt. E se sa k fè sa jodi a m pa t ap patisipe non, m te vin a 1000 dola pou m te fè nou kado. Mwen gen yon kòlèg DG ki sot Pòtoprens, m jere l yè swa. Mwen rete sèlman 1000 goud. Harold di m, Majistra kòman ou p ap pran yon bagay? M di, a bagay, kilè l ap fini? Li di l ap fini aswè a. M ale m prale bous mwen, m pran 1000 goud. Mwen di men ni, men moto a anwo lavil l ap moute wi. Kote John? Mwen di misye moto ap moute anwo lavil. Ok, m byen kontan John. John te okouran. Wi, m te di l sa. M gon lòt moun tou mwen di sa. Mwen felisite nou anpil pou kouraj nou. E m ap avè nou nan tout sa n gen pou n fè. E n ap mande tou, li lè nou menm jèn nan pou n pran desten nou an men. Se pa moun toutan k ap fè k ap ret nan wout, men jodi a m felisite nou, m felisite nou. E m felisite staff la tou, komite sa a. E m pral travay demen si vle, lè m ap vini m ap pot 1000 dola pou yo, sa m te di m t ap ba yo a. Ok. Ok? Malgre l fin pran moto a, li pwomèt nou 1000 dola. Se kèlke choz. 5 è. Se kèlke choz. E n ap di w moto sa se pou ou menm. Se ou k soti le gwo lo. Men se kèlke choz. Mèsi Mesye Clovis paske w te patisipe avè nou nan non Kafou Kale Wès. Nan non Kafou Kale Wès, nan non tout. E. Popilasyon Ansavo a kòman n ye? Anfòm! Ok, mezanmi, se yon pitit Ansavo ki deyò. M te pran inisyativ sa a ansanm avèk Harold ki te pataje pwojè sa a avè m pou n te fè yon bagay nan moman fèt Sentàn nan, pou n te ka ankouraje jèn nan yo. Nou te fè l, nou pa t fè l pou n te genyen, nou pa t fè l tou pou n te pèdi. E n ap felisite majistra Clovis, n ap felisite tout moun Ansavo ki te aksepte patisipe, achte tikè pou patisipe avè nou. Nan non jenès anba lavil la, espesyalman nèg Kalewès, m ap di tout moun ki te aksepte patisipe avè nou mèsi. E se yon premye, li p ap dènye. Ane sa n bay moto, m ap mande tout moun Ansavo pou n priye Bondye pou lòt ane pou se yon machin li ye. Ane sa n bay moto, lòt ane n ap aranje n pou n bay yon machin pou pi piti, ok. Se pwojè a sa, n ap grandi l chak ane. E Harold, ou se yon nèg vizyonè parèy mwen, n ap kontinye travay ansanm. Nèg Kalewès k ap gade, kontinye travay. Mesye, jan m ye la, m nan wout, m pral travay, m ap kontinye travay pou m satisfè nou mesye. E sa k fèt la, li fèt nan non jèn gason anba lavil, espesyalman jèn Ansavlè. Ok, tout nèg Ansavlè yo, sa k fèt la, se pou jèn yo, li fèt nan non yo, li pa fèt pou anyen ankò. E m ap di Harold gran felisitasyon paske li aksepte patisipe avè nou, achte tikè w, e ou genyen moto a, m byen kontan se youn nan moun ansyen sa yo ki genyen moto a. Mèsi mesye. Wè, nou sot tande Cliff, e Cliff se yon inisiyatè ki pran pwojè sa a kè. Di nou tou kenbe la, e sof ke m wè gen avni toujou, paske ansyen yo te konn di yo pa fè nou konfyans. E m konte sou nou. E lè n ap fè l, ekri m, m prè pou m kolabore lajman. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil, mesye Clovy. Pran moto w al lakay ou, moto w se pou ou. Yo remèt ou kle w. Wè. Pa gen pwoblèm, nou la, se Kafou Kalewès. Nou bay moto, nou remèt moto. E n ap fè anpil lòt bagay ankò. Nou tande, nou te pwomèt se travay n ap travay, tankou Jovenel Moïse te di l. Men, il est parti. Men n ap di, e n ap di, nou tande, yon lòt bòs sot di, machin gè a genyen nan ane k ap vin nan. Nou gen pou n fè machin. Wikenn bliye met moto a. Wikenn bliye met moto a. Li twò dous. Moto a twò dous. Kalewès bay li aswè a. E lè n di n ap bay, nou bay. Sa n ap fè, n di nou fè l. Se gras avèk staf sa a ki genyen. Manuel Desrosières, ki genyen Jean Gilles Laurent, ki genyen. Soti nan depatman Nip rive nan kat kwen peyi a, Bambou Kreyòl TV la pou pote tout bèl imaj yo dirèk sou ekran w. Nouvèl, espò, kilti, fòmasyon, enfòmasyon ak distraksyon, tout sa ki fè richès Ayiti, se sou Bambou Kreyòl TV ou jwenn li. Nou mete kominote yo an valè, nou rakonte istwa yo, epi nou pote reyalite peyi a pi pre w chak jou. Vizite sit entènèt nou an ki se www.bamboukreoltv.com. Imèl nou se bamboukreoltv.ht@gmail.com. Telefòn nou se 509 36 52 73 78. Bambou Kreyòl TV, vwa kominote yo, fòs kilti nou ak imaj Ayiti.